How cute! Vadiana and Sarah Muir. Sarah Mo, Sarah Muir. You know what I mean. Ti Bab avèk Vadiana. How cute! Yes. Oh, so cute. So se set. Yeah, that's good. Okay. Vin visit Betty. Visit pitit Betty. Yeah. Kòmsi Betty gran gran. Oh, oh. Grandma say hey. Hey. E pa pitit, yeah, that is. Hey, baby. How are you? Mwah. Hey, y'all. Welcome. I saw him peek out. I saw him peek out. Sit down. What's up, Brady? I got the new Felina team. I saw that. And I saw they got that. All day, you know that. Already, you know all day that Luigi has been my papa. That man has big. That baby daddy. Lay off the Big Macs, buddy. Lay off the Big Macs. Ti mayo se podiab. On a Big Mac. Hey, Dad. Ok. Avan nou chita, avan nou chita, demare lasèt nou epi retire bagay nan pye nou. Bro, lay off the chicken Big Mac. San nou pa pete blood la, san nou pa pete blood la. Oh, it's hard for y'all. Yeah. That's why me get in the way. Take your shoes off, take them off, take them off. Yeah. Go, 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 go. He already lost his. What up, Tete? Yeah. Mete l devan la, epi tou chita avèk blood la nan vant ou. Oi. Right, that's what it's giving. Konon pèdi vibe. Hey, call 911. Call 911. Okay. You got your shoes off? Okay. So, pou jwèt sa? Oh, I'm sorry, baby. Nana's here. Okay, so for this game, guys, Nana's here. Mesye yo, answit, yo pran met bagay nan pye yo, yo pral lase lasèt yo, so yo pa pete blood la. So yo pa blood la, So pa pete blood la. You gotta tie your shoes with your belly. Woy. Ah, ou pa ka retire l atè a. Fò shoes la, fò tenis la toujou atè a. Li fè tout tan atè a. Woy. Excuse me, babies. Go, guys. M pa menm ka wè tenis la. Fò l atè. M pa ka wè tenis la, non. Taylor. Hey. Kounya la fò nou lase lasèt nou. Woy. One. Papa, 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 papa. Uncle, uncle, uncle. Pa, my dad, my dad. Non, pa bat mwen, non. Papa, fè atansyon pou pa pete, non. M pa konn pèdi, non, mwen menm. Uncle, uncle. Papa, papa. Kazo won, Kazo won. He did it the fastest. Lay off the chicken Big Mac. Good job. I'm screaming. Never give up. They only got a little bill. I might stop. I say that. Oh, sounds good. But everything shut down now, but everybody For the most always part, we played games. Pa genyen, mon frère. Period. Hey guys, ok, so mwen dezole, gen de pati nan videyo a n ap jwenn li mute, p ap gen sound. So m ap tou pwofite fè yon ti voice over pou nou, se paske nou konnen YouTube pa jwe avèk bagay copyright, depi w ap jwe mizik atis, epi tou pa genyen dwa sou mizik lan, y ap desann videyo a oubyen yo ka pa monetize videyo a. So, se poutèt sa, gen de kote m ap fè ti voice over pou nou, but n ap toujou ka wè sa k ap pase nan fèt la, se moun yo k ap enjoy, se lè sa nou jwe mizik, lè tankou nou pa prezante yon bagay, moun ap manje, moun ap enjoy, timoun yo ap jwe, so lè konsa nou jwe mizik. So, talè konsa n ap tande videyo a ankò, ok? And this gift, who is the owner of this gift? Oh, Panam friend. What's his name? Yeah. Panam friend. Yeah, Panam friend. Right, okay. You want me on camera? Who is this gift from? You again? For you. Oh, okay, thank you, cousin. Oh, Iman, from Iman. Iman. Oh, Iman, okay. This have like three gifts in here, so they put my gift in here too, y'all. Who's this gift from? What's her name? Right. Marie. Thank you, Marie. Thank you. M pa kwè nou n ap bezwen diaper pou jiskaske bebe a gen 2 an. $160, who's this box from? This ain't Okay. I know who this one is from. Grandma. This is from Grandma. The white box. You left one box behind. Yeah, the big one. No, this is a cake. Oh, okay. We have another box of diapers. Who's this from? Sophia. Thank you. Bonswa tout moun. Bonswa. Ok, jodi a mwen vrèman kontan le fèt ke nou fè deplasman pou nou vini nan baby shower mwen menm ansanm avèk Saramio. But se vrèman yon jwa paske nou pa t atann ansanm avèk tout moun sa yo. E tout moun fè deplasman, tout mèsi avèk tout moun ki pote kado. E gen tou ki te gentan la avan, kòmsi ki te gentan achte sou Amazon ki pote pou nou. But mwen vrèman santi m kontan ki malad. Donk se nòmal pou m, kòmsi m santi, mwen jis pa ka tann pou bebe a vini. M pa ka tann, m santi jou yo long, m santi mwa yo trè long pou bebe a vini paske mwen se yon moun ki malad e mwen pa ta. Madi se ap fèt li. Ooh, happy birthday! Madi se ap fèt li. E ke m ap di nou pou nou ka ede m swete l happy birthday. Tout moun. Yeah. Let's sing happy birthday. One, two, three. Yeah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. What happened? Happy birthday to Biziana. To you. We lost all. Oh. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Happy birthday to you. Yes, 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 What the cake say? We don't get what the cake say. nou serye. I got you. Congratulations! Whoa! That's how you give birth. Aww. Give me a kiss. Mwen vle di ke li, m pa konnen si se akoz mwen te malad, li pa t janm montre ke se yon moun ki te vle timoun. E m te vrèman etone de reyaksyon l, le jou ke mwen te di l ke m ansent. Men pa kont, li toujou di ke atann avèk tout bagay Pozitif. Wi, atann avèk tout bagay de li menm. Men, pafwa m toujou ap veye bagay pozitif sa yo, sitou sipriz yo, m toujou ap veye, m toujou ap bagay, m poko janm ka tonbe daplon lè l ap prepare yon bagay, paske l pa janm sispèk. E pitit ansyen militè, wi. Pitit ansyen militè pa janm fè bagay pou moun konnen. Non. Anfèt, m ap di Sarah Mieux des Armes, mèsi paske nou te kòmanse yon istwa ke nou tou de pa t kwè ladan l. E jounen jodi a, nou tou de ap rejwi e nou tou de toujou konprann lòt. Nou tou de, se kòmsi se yon konplis ke nou ye paske nou toujou la pou lòt, ni nan bon, ni nou nan move tan. Bravo, bravo, Thomas. Congratulations! What's your cake? Joy, m panse ke tout moun, gen moun ki pral lwen, epi gen moun ki pral lekòl, ki pral travay. But se te yon plezi pou te gen nou avèk nou. Se pa ke nou di nou ale, men manman pou oh wi. Auntie. Auntie Fafou. Anfèt, m pa konnen si gen yon moun k ap di yon bagay. Auntie Fafou, fuck that tea real quick. What tea? Give me some tea. Like bend your body and then put your head up. You gotta push me. Hit the Shamar. You ain't my friend. No, no, you really gotta hit. You really gotta hit that. Bonsoir. Bonsoir tout le monde. Bonsoir. E nou konnen ke se Ayisyen ke nou ye. E pa gen anyen nou kapab kòmanse, menm si ke li te kòmanse, men nou pa ka pa fini l pa lapriyè. E ke Badiana se yon moun ke m apresye anpil, ke nou rekonèt depi Ayiti. E m panse ke jodi a se yon jou premyèman ki espesyal e k ap espesyal jiska lafen dè tan nan vi yo tou lè de a. E m pa osi byen plase pou mwen ta ofri Badiana lajan, pou m ta ofri l sa ke, bon, lajan pa ka achte, men m panse ke li nesesè aswè a pou nou ta fè yon ti kout priyè ansanm. M panse ke se pi gwo bagay ki te ka egziste lè ou ofri yon zanmi w yon priyè. E kòman pou m ta nye tout sa ou fè pou mwen? Ou veye n nannuit, ou kondwi n lajounen, o Jezi. Pandan tout ane yo pase, ou kondwi n. Ou pa janm kite ènmi an atenn nou menm yon jou. Kòman pou n ta nye tout sa ou fè pou nou? Ou veye n nannuit, ou kondwi n lajounen, o Jezi. Pandan tout ane yo pase, ou kondwi n. Ou pa janm kite ènmi an atenn nou menm yon jou. N ap fèmen zye nou, epi konsa, nou pral pwoklame grandè Bondye. Paske si se pa t li menm, nou pa t ap la aswè a. Senyè Dye Toupwisan, Dye twa fwa sen, nou di w mèsi pou gras ou. Nou di w mèsi pou konpasyon ou. Nou di w mèsi pou benediksyon w dèske w te la pou nou. Nou konnen lè w pale letènite anvayi. Nou konnen lè w pale latè tranble. Nou konnen lè w di wi pèsòn pa ka di non. Nou konnen aprè ou menm, se ou menm. Ou menm Senyè ki te vin kreye syèl la ak tè a. Ou menm ki te vin pran nou bò bodmè a, ki te ale, ki te pran nou pami mò yo, ki te retire nou, ki te vin mete n pami vivan. Nou enplore gras nou devan w pou nou di w mèsi. Mèsi paske w fidèl. Mèsi paske w digne de gloire, ou digne de louange. Paske nou konnen gen de seri de bagay ki rive, fòk yo rive pou nou kapab pwoklame grandè w, pou nou kapab di w mèsi avèk de seri de deklarasyon ke w fè nan lavi nou, avèk de seri de tout sa ki pozitif ke w fè nan lavi nou. Nou di w mèsi jodi a. Se pa paske nou bon ni nou digne, Seigneur Dieu Tout-Puissant. Nou mande w, demen si Dieu veut, jodi an, aprè demen, jiska la fen dè tan, nan ti tan ke yo gen pou yo fè pou yo viv la, ou va vide siksè, ou va vide gras ou, Seigneur Dieu Tout-Puissant. Ou va mete yon manto de gras de tout sa ki kapab malefik, Seigneur Dieu Tout-Puissant, jis pou kapab gade koup sa. E jodi a, yo montre ke yo vle deside, yo vle deside pou yo kontinye yon vi. Ou va mete gras ou, ou va mete siksè nan lavi yo, ou va mete konpreyansyon nan lavi yo. A chak bagay ki genyen, yo va wè avantaj e dezavantaj, e konsa, yo va kontribye a dyagnostik ke yo fè nan vi yo, nan fwaye yo, Seigneur Dieu Tout-Puissant, jis pou yo kapab gen yon demen meyè. E pitit sa, ke li grandi anba gras ou. Tanpri, Papa, nou konnen nou pa bon, nou pa diy, men se konsa nou priye w nan non Pitit la ki vi, ki règne au siècle des siècles. Amen. Poussez vers l'Éternel des cris de joie. Vous tous, habitants de la terre, servez l'Éternel avec joie. Venez avec allégresse en sa présence. Sachez que l'Éternel est Dieu, c'est lui qui nous a faits et nous lui appartenons. Nous sommes son peuple et le troupeau de son pâturage. Entrez dans ses portes avec des louanges, dans ses parvis avec des cantiques. Célébrez-le, bénissez son nom, car l'Éternel est bon, sa fidélité durera toujours. Amen. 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 Ok guys, so nan pati an mwen te oblije, nan pati sa mwen oblije mute li paske y ap jwe mizik. Nou konnen YouTube vrèman sansib pou mizik atis yo. Mwen pa vle jwenn yon copyright. Mwen fèk ap fè ti lajan sou ti chèn nan. So m pa vle pèdi l kounya. But yes guys, so nou kontinye ap enjoy nou, fèt la prèske fini. Jan nou wè a, se tout moun k ap pral di koup yo felisitasyon, congratulations. Apre sa, pou nou te ka kòmanse netwaye espas la, epi tou pou nou te ka ale. Jan m te di nou an, fèt la fèt nan yon dimanch. So, te gen travay jodi an. Jodi a m ap fè, m ap edit video a, m ap lage l pou nou ki se lendi. M t al travay, te gen timoun ki al lekòl, tout bagay sa yo. So, se poutèt sa nan pati nan video a, n ap jwenn li mute. Sa se bèl kado ti bebe. So beautiful. Se poutèt sa nan video a gen kote n ap jwenn li mute. So, se poutèt te gen mizik k ap jwe. Mwen swete nou konprann, ok? Girl, go wipe it off. It was fun. Ok guys, si nou rive la, sa vle di nou gade tout video a, epi tou mwen vle remèsye tout moun ki chita nou gade video a. Make sure nou like, comment, nou subscribe, epi tou nou fè ti kòmantè. Nou konnen mwen renmen pale avè nou nan kòmantè a. Se menm menm avèk best friend mwen k ap enjoy sou mizik Alan Cavé. Se How we put everything up.